chita la, grenn katouch manke touye nou la. Grenn katouch la sot anlè kou dife l tonbe la jis nan mache Salomon. E anmwe nou rele. Men ni chak jou n ap ouvè nou pa ka vann, nou pa ka ba timoun nou manje, nou grangou, nou pa ka peye sòl. N ap mouri grangou, n ap rele anmwe, pa gen prezidan, pa gen peyi, pa gen sekirite tout jounen. W ap men sa w ap fè w pa ka peye l, ou pran kòb eskont, ou pran ponyè, ou peye sòl, ou pa ka manje, ou pa ka peye lekòl. N ap rele anmwe pou moun ki konsène yo tande, timoun pa ka al lekòl, nou youn pa ka manje, nou menm manje nou pa ka manje. N ap rele anmwe, n ap rele anmwe pou gen souf nan peyi sa, pou gen sekirite. Nou pa ka peye machin, n ap mache apye, nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa ka fè anyen nan peyi sa. Grenn bal tonbe tout lajounen la. Kisa? Grenn bal sa yo w ap pale a. Nou pa konnen yo sot jis sot bò fè dife e kouri n kouri la yè. Yè. Men èske pwoblèm gaz la li afekte komès sa w ap vann nan? Wi, paske pa gen moun ki pou mache a blanch, se sèl nou menm ki nan mache a, pa gen moun. Nou pa wè moun, se chita n chita, nou pa wè moun k ap pase k vin mande nou achte. Lè n resi vann yon grenn nou manje l, nou pa ka achte ankò. E pwoblèm sa nou genyen, si Kafou te desann, Fontamara te desann, la t ap plen moun, mache a t ap bon, nou t ap vann, nou t ap voye pitit nou lekòl, menm nou menm se apye n ap mache. Nou mande konkou nan peyi a, pa gen prezidan, yo te di se te, yo te di se te Jovenel, e pa Jovenel, men Jovenel ale peyi a rete menm jan l te ye. Alò, revandikasyon sa a, kiyès w ap voye l? M voye, m lanse l ba gouvènman yo, pou yo ede nou. E pa Bob Se, m pa pale ak Bob Se. M voye l ba moun ki konsène yo pou yo lache gaz la pou l pase. Yo di se bandi, bandi pa ka pran peyi a nan men malerèz, e nou menm ki pi piti yo k ap peye l. Gran nèg yo pa gen pwoblèm paske yo gen manje lakay yo pou yo viv. Nou menm se jou an jou nou viv. Men depi maten n chita la nou pa janm vann anyen. Grenn sa yo vann 70 dola. Lè moun nan gen kòb la, se yon mamit diri l achte, menm mamit diri vann 70 dola, mamit mayi vann 80 dola. Nou pa ka manje, n pa ka bwè. Nou mande sekou pou peyi Dayiti. Nan ki zòn ou sot ou vin la menm? M sot bò Sanatoryòm. Konbyen timoun ou genyen? M gen 4 pitit. Timoun sa yo al lekòl? M gen k al lekòl, m gen k pa ka al lekòl. Maten m pa ka voye lekòl pou kòb bwat, pou kòb manje. Paske m pa vann. Sa w vann la ou menm? Sa w vann? M vann soulye, sandal. Pou maten la, ou poko vann pou maten la? M pako vann anyen. Menm grangou m poko, grangou m poko manje. Men nou pral nan yon peryòd, nou pral nan yon peryòd difisil. Kòman ou te. Ebyen nou pa gen Nowèl paske fòk nou peye sòl pou lè Nowèl la rive pou n jwenn ti kòb pou nou achte komès. Nou kounye a, nou pa nan Nowèl la, nou pa ka peye sòl, nou pa ka manje. Nou pa nan Nowèl. Ay nan mouri nou ye. E nan lafen k ap touye nou nou ye nou menm. Nou pa gen Nowèl ankò. E sa yo nou konn vann pou n al achte, pou n gen aktivite, pa gen bagay sa ankò. Nou pa ka achte yon mamit diri pou nou manje. Oh oh, nou ap rele anmwe pou peyi sa. Dakò, nou remèsye w madam. Mèsi. Kouman pou nou pa pale a? Nou pa di m Di pwoblèm timoun nou yo. Di pwoblèm timoun nou yo. Timoun nan vini sot lekòl avè l. Mesye, pa pase la, mesye. Non, se pa isi, mesye. Pou nou di nou pa pale, ki kaka sa? Fò nou pale. Si nou pa pale, e pa pale sa k ap mennen nou kote nou rive a. Ou vin la ou pa ka vann, ou pa ka manje, ou pa ka peye sòl, ou pa ka peye kay, ou pa jwenn gaz, nou di nou pa pale, ebyen n ap fout mouri, nou tout ap mouri pil pa pil. Men machann aleken sa la nou pa ka achte pou 10 dola pou nou manje. Nou pa vann, nou rele anmwe pou peyi sa. Nou pa gen san, nou pa ka pa manje. Anmwe! Anmwe! Nou pa gen lajan pou nou manje! Ti bwat la 50 goud wi, 50 goud. Nou pa ka achte, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Men tout sa m gen, m pa ka vann pou 100 dola. Depi maten m pa ka vann anyen. M ka vann 100 dola, m ka vann 80, m ka vann 200. Men m bezwen 10 dola pou m manje, m pa ka jwenn li. Anmwey! Anmwey! Sa ye? Men lo bannann la, m pa ka achte l pou m manje, m pa gen lajan. Men lo 100 pyès, m pa gen kòb pou m achte l. Anmwey! Chak jou vin nan mache a, ou pa ka vann pou 5 kòb. Lè w vann yon grenn, ou manje l. Ou pa ka achte ankò. Nou tout di nou pa pale, n ap fout mouri. Chè menm. N ap fout mouri. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa ka vann. Eskize wi. Bon, sa w vann? Wi, mwen sa m ap vann. Mwen la, m bezwen ouvè ti bebe m nan, m pa ka wè ti bebe m ap vann. Depi maten pitit mwen, m kite pitit mwen san manje lakay la, bagay yo di, m pa gen lajan. Anmwey leta fon bagay pou mwen! Anmwey! Nou gen leta, kote leta nou gen leta fasil, y ap tiye nou, y ap fè tout bagay. Peyi a gen leta ladann. Genyen pou ka gouvène a pou Mwen pa pale. Ok. Kijan w la papi, anfòm? Bon, ou konnen pitit gason m, nou poze, nou pa fè fò. Nou wè w nan mache a la, ki sa ye pou ou menm? Ah, pa, bagay yo tèt anba nèt. Pa gen anyen k ka vin nan mache a, tout bagay yo bloke Matisan. E nèg y ap rele yo se chèf. Lè w se chèf, fò w ka jere pèp ou, e pèp ou k mete w chèf. Lè w di yo, yo, ki yo? Ap pale de premye minis Ariel, k ap ouvè lekò, epi yo ki p ap regle anyen k serye pou peyi a. On ti sachè dlo dola. On pèp ki nan mizè, nan mizè nwa. Finalman, kisa pou yo fè la? Tout moun pral mache pran zam pa yo pou yo defann tèt yo. Men nou te konnen se Jovenel ki te ofri Ariel avan li te mouri. E kijan nou konprann sa menm paske pou de pwoksimite, peyi a vin pi mal e aprè depa Jovenel Moïse. Enben, nèg yo t ap rele de Jovenel Moïse, Jovenel Moïse kite Ariel. Ariel ap fè kontinite a, kontinite a mete nou nan sa nou ye a la. E nou te toujou nan menm sa nou ye, lè yo fin touye prezidan, e nan pi sa nou ye a nou tonbe wi. E nan pi la nou tonbe, gade eta tout moun la. Lè w pase Matisan la, on valè moun atè a la. On valè moun atè nan Matisan la, bèt ap manje aktyèlman, m ap pale w avè w la la. Èske se pwoblèm Matisan ki fè bagay yo chè nan? Non, pa pwoblèm Matisan, pa gen envestisman k fèt tou, lajan pa antre nan peyi a, lajan pa vini. On lajan ameriken wotè sa, tout moun di sa lajan ameriken achte. E pwoblèm gaz la, li pa afekte nou? Pwoblèm gaz la afekte tout peyi a nèt. Se pwoblèm gaz la k mete nou nan tout sa nou ye a wi. Pwoblèm gaz la menm, ke ou poko konn, bon si l rete konsa nèt peyi a ap pran dife nan men nèg yo. Alò daprè ou lè bagay la rete la nan mitan novanm nan la, bay peyi a ap pran dife nan men nèg yo. Paske jan konjonkti a ye la, l ap oblije pran dife nan men moun yo paske tout moun yo se gaz y ap achte, tire gaz pa gen gaz ankò. Bagay la ap eklate nan men yo e tout nèg a zam nan men yo, ni k antre tire nan gaz epi dife leve nan peyi a. Ou konprann? Paske peyi a pa ka ret konsa, yon peyi degrengoch, tout moun ap fè sa yo vle, tout moun ap defann tèt yo, tout moun ap jwe ti pati pa yo, sa ap defann ti pòch pa l, sa ap defann ti pòch pa l, Ariel ap defann tèt li la avèk tout gwoup li, phtk l yo, epi pèp la menm nan mizè nwa. Pandan w ap. Pou gen yon amelyorasyon, se. Li kòmanse vin mi, li mi sou Mateli. Lè Mateli konprann li ka swanye li, Jovenel pase pran l, li vin fè plè pou li ankò. Jovenel, pandan li wè plè a nan men Jovenel, yon ti tan pa twò lontan pral vin Java. Li pa janm chèche konnen ki ekip ki koz depi lè bagay la kòmanse pran la. E yo toujou la toujou. Kisa pèp la ka atann de bon ki pral fèt nan peyi a? Bon se menm ekip la k ap fonksyone, se menm yo menm nan ki toujou inis. Se menm yo menm nan ki enkonpetan, yo pa yo sansant, se menm yo ekip de nèg san vègòy nan peyi. Kòm yo kite lekòl. Fò aprann konprann ke lè yon djòb ou pa ka fè djòb la, kite l, ba yon lòt moun plas la. Ba yon lòt moun plas la, e pa sèl nou ki gen nan peyi a. Alò la men tout pwoblèm peyi a mesye. Sa vle di nou menm nou estime Ariel pa ka fè djòb la? Pa gen anyen k serye gouvènman Ariel la pwomèt nan peyi a. Pa gen anyen k serye, pa gen youn nan youn nan depi se phtk k la. Pa gen yon mèrd y ap ka regle. Antanke sitwayen, èske gen yon moun ou ta sipoze Monchè, se pou sosyete, mwen, bon mwen definitivman èske m ap mande m èske se pa abandone tout nèg yo deside abandone. Paske gen yon bagay ki vin genyen, pafwa gen yon anpirte ki vin gen nan yon maladi, se koupe pou koupe pye a. Se koupe pou koupe. Paske definitivman nèg sa yo peyi a pou yo ta kite. P ap janm gen anyen k ap chanje paske sistèm nan se sistèm pouri. Pou l pouri. Li pouri, l pap anyen pap chanje. Ou ta vle vin la ou vle fè sa, se pèp ou kap ba ou. Ou ta vle vin la ou fè sa, nèg la ap di w fò l gen kòb pa l, fò l gen djòb pa l, fò l gen sesi, fò l gen ranplasman pa l. Bon kisa w pral fè apre sa? Se yon deblozay ki pou pete nan peyi a pou sak pou mawon mawon, sak pou mouri mouri, sak pou pran prizon pran prizon pou peyi a chanje. Deblozay la ap pete kanmenm wi. Ou konprann? Se yon deblozay ki pou pete nan peyi a. Pou sak pou mawon mawon, sak pou kite peyi a kite peyi a, epi pou peyi a redemare. Dakò mèsi. Pa gen pwoblèm. M kontan pale avè w. Bonjou madam, kijan w ye? Bonjou, m anfòm. E w ap vann nan mache Salomon, esplike nou kijan bagay yo ye pou nan mache a la. Bon, bagay yo trè egzajere paske tout bagay monte, nou vin pa ka vann, lavi chè. Bagay yo vin monte tèt nèg, jan moun yo te konn achte yo pa vle achte nan pri chè a menm. Anplis, nou vin pa ka sòti. Moun yo pè pran lari, tire, kidnapin, moun yo pè. Nou vin nan lari nou pa menm ka vann. Men kòman kòman pri pwodui yo yo menm yo ye? Yo monte oubyen yo toujou menm pri a? Yo monte, sa nou te konn achte 30 dola n ap achte 50 dola. Sa nou te konn achte kès la 1000 dola n achte l 2000 dola. Pat ki te konn vann 15 dola kounye a vann 25 dola. Sa nou te konn vann 10 dola kounye a la yo vann 20 dola. Imajine w sa te konn vann 3 pou 20 dola, grenn nan vann 100 goud. Sa nou vle n fè? Bagay yo twò chè, n ap rele pou leta yo di yon mo pou nou paske nou pa kapab ankò. Lè nou vin nan lari an nou pa ka vann paske bagay yo vin twò chè, moun yo pa ka achte l, yo pa gen kòb. Sa vle di aprè lanmò Jovenel Moïse bagay yo vin pi difisil? Pi difisil, pi egzajere. Men nou konnen peyi a li gon kriz ensekirite kap vale tèren. Nan ki bò, ki kote w sòti ou menm pou vin vann nan mache Salomon an? Mwen sòti Savann Pistach. Depi jodi an vandredi, depi mèkredi ke m deyò. Depi mèkredi mwen sòti Savann Pistach, depi mèkredi ke m deyò. Mwen pa ka antre. Paske bò lakay mwen an gè, yo mete nou deyò, yo mete dife lakay nou, yo mete dife nan lekòl, yo tiye moun. Nou pa ka rantre lakay nou. Depi mèkredi nou deyò, se kay moun m ap dòmi. Lè w di yo, ki yo k mete deyò? Lapolis? Lepolis avèk lapolis. Ok. E anplis tou, anpil dega fèt bò lakay mwen, nou pa jwenn yon jounalis ki pou al fè fim pou nou, kòmsi pou al pase, pou al wè ki mizè ke nou ap pase pou leta yo ka di yon mo pou nou, si se ke pou y ap ban nou bakòp pou ede nou avèk moun sa yo ki enpeche nou rete bò lakay nou. Sa vle di sitiyasyon an li menm li parèt vrèman difisil pou nou. Vrèman difisil, dabò rad, kounye a la mwen menm gen 3 jou avèk yon sèl rad sou mwen, kote m dòmi e ka yon moun, rad li pa bon pou mwen, menm gen 3 jou nan lari avèk yon sèl rad, mwen pa ka al lakay mwen, pòt mwen ouvri, tout bagay mwen anndan lakay mwen, m pa ka rive lakay mwen. Lè w di gen kay ki boule, konbyen konsa k boule? Mwen pa rive mwen pa konnen men m konnen gen anpil kay ki boule boule lekòl paske m poko ka ale yo nèg yo poko bay chans pou mwen al lakay yo. Gen cha yo moute avèk cha anlè a tire timoun pran bal granmoun pran bal. Dakò mèsi. Èske sa pa afekte komès ou a pou mwen? Sa wi. Yon sachè dlo koute 30 dola, kibò peyi sa prale? Lanmèd!